PM Ariel Henry gen pou retounen. Oh. Ou rele sa bòn nouvèl? Wi, se yon bòn nouvèl. Kilè l ap retounen? Kòman sa l ap fè? Ah, wè, chè. Wi, sa diskite nan CARICOM lan, yo dakò. Kilè l ap retounen? Bon, sèlman PM Garry Conille, nou te mande sa tou, li te di, jan peyi a ye la, fòk gon stabilite avan pou PM Ariel Henry tounen. Sa ki fè l rete lòt bò a menm? Ebyen, sa k te fè l rete? Ebyen, menm jan si yo vin pran PM Garry Conille la, ou pral mande sa k te fè, sa k fè yo vin pran l. Ban m di w byen, kiyès ki te bay li? Ah, yo te vin pran li? An pa kou, ban m di w byen, PM Ariel Henry, ou panse se bandi k voye l ale? Sa k voye l ale? Non, e bandi, e bandi k te di Sendomeng li pa bezwen vini, e pa kite l ateri. Pa fè sa. Gen de reyalite, ban m di w byen. Non, se moun ki te mete l la k pran li ankò. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Se pa yon kesyon de bandi. Ah, men se yo k ap fè l tounen, se menm moun sa k ap fè l tounen, moun sa yo k ap fè l tounen. Toujou menm jan. Se sèl kominote entè. Ban m di w byen, kominote entènasyonal, ban m di w. Johnny, ban m yon minit ankò non. Oh, e radyo pa w, monchè, pale, pale, pale. Ouvè kò w. Mesye, ban m. Ouvè kò w nan radyo. Gen moun k ap di m ap pale de blan, m ap felisite blan. Mwen menm, m ap toujou an favè blan. Mwen rezon k fè sa. Toutotan m pa wè bagay yo ap chanje. Lè m gade m wè yon seri moun, yo te oblije pran yo kòm rezèv peyi a. Depi kominote entènasyonal la, menm ke yo te kont gouvènman, kominote entènasyonal la di, ou menm, rantre tèl kote. Li bliye tout bagay l antre. Se aprè sa w bliye ou pa tande ankò. Si w vle, se paske m oblije kòmsi, talè m oblije m pran egzanp. Ou di m mèt site non. M te gen dwa pran yon moun nan rezèv, depi yo, kominote entènasyonal la pale, l tande. Alò mwen menm ki fèk vini, m pral kanpe anfas blan, se yon lanp mwen gen dèyè m, m pa nan kesyon kòmsi m ta di w, m pral leve, m pral kanpe anfas blan, m pral mache ap pale blan mal. Bon moun, ann pran egzanp. Men jodi a la gen 9 prezidan ou menm Guerrier. Gade mizè pou yon nèg pase. Pou w oblije kòmsi pou fè kanpay, mezi se ti kòb ou fin gaspiye nan fè kanpay pou prezidan ou pa ka prezidan aprè sa ou pòv. Alò pou yon nèg leve, yannik rele w konsa yo mete w prezidan ou pa depanse yon goud, ou pral kanpe anfas blan? Ou pral kanpe anfas blan? Enben mwen menm la ki fèk vini k ap fè politik la la, m pral leve, m pral mache pale blan mal. W ap bese ti kò w? Wi, mezanmi mèt la. Bon gade kòman m di w 9, 9, 9 konseye prezidansyèl yo wi, yo pa depanse yon goud. Yon goud. Ou pa al nan kanpay. Ban m mande w sa. Ban m mande w sa. Talè a, m sot voye je m anba la, m wè bèl kòtèj, anpil polisye, sekirite a, vre wi. Non, m pa avèk, non, m pa. Non, m pa gen lòt chèf nan batiman an. Non, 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 non. Tande. Nèg sa yo k ap avè w wi. Bon, m gen de moun avèk mwen, men m pa kwè se yo ou wè. Men, tande, m pa ka, se nòmal, lè w ap batay pou pèp, w ap pale pou pèp, depi se yon kote w ye, pèp la anvayi. Se nòmal. Èske w konprann sa m ap di w la byen? M pa ka yon kote. M ap note pou zanmi oditè yo ke pa anmède m, li byen eskòte. Se vre? Konbyen polisye l genyen? Sa se estrateji sekirite m pa ka di konbyen polisye l genyen. Depi se yon kote w ye, pèp la toujou bat pou la. Non, men ou gen polisye kòm konsiltan. Sa li ye nan kabinè sitwayen an? Li se yon manm enpòtan nan kabinè a. Manm kabinè a. Donk se antanke manm kabinè a ou gen sekirite. Men sa gen de bagay ki pa ka pale la. Mwen m di w byen, ou konnen se batay n ap batay, se bagay pèp. Depi se yon kote w pral pale pou pèp.